E li debake nan Radyo Eklè, li di m, Louko Désir, fò m pale avè w paske gen mesaj pou peyi a. Mwen di l, enben, pa gen pwoblèm. E nou pral tande l avan ke nou antre nan deba, paske m panse li trè enpòtan. Madam, bonjou. Avanse sou mikwofòn nan. E mèt avanse. Mwen di bonjou maten an. Mwen di. Prezante w. Ki rezon fè w te vle pale nan maten sa? Non pa m se sè Béatrice. Mwen marye. E ke jodi an sa fè m pase nan radyo, se paske Bondye te ap konfime m 3 mesaj pou peyi an. Ki relijyon w? Bon, mwen pa gen relijyon. Mwen konvèti, mwen se kretyèn. Paske se relijyon k ap gate peyi an. Se ke Bondye voye pale. Ann ale. Maten an, mwen vin nan radyo an paske mesaj lan li konsène tout moun. Vodouyizan, masonlòj, li konsène legliz sitou, li konsène prezidan Jovenel Moïse. Li konsène depite ak senatè yo, li konsène tout pati politik, tout relijyon relijye ki ann Ayiti yo. Maten an, m ta renmen poze tout Ayisyen kesyon ki di ke yo se Ayisyen. Kiyès ki di nou nou se Ayisyen? Pèsòn. Nou leve yo di nou nou rele Ayisyen. Men nou pa konnen vrèman si se Ayisyen nou rele ak si se pa Ayisyen nou rele. Enben, mo Ayisyen sa a se yon mo malediksyon ke li ye. Li pa ekri nan Bib lan. E fransè konnen sa, fransè konnen ki desandan nou. Enben, jounen jodi an, se tout bagay sa yo ki rann peyi a nan sitiyasyon ke li ye an. Kretyen yo, legliz yo, tout moun se kretyen, men legliz ki bay tèt yo non ke yo se legliz, yo se kretyen. Bondye voye pale avèk nou maten an, ki dit batis, advantis, pannkotis, katolik, e lòt le relijyon ke mwen pa konnen non yo. Vodouyizan, mòmon. Vodouyizan, mòmon. Branham. Bondye voye pale avèk nou maten an. Li di ke nou antre twòp fo dotrin nan legliz la. Twòp mansonj. Twòp e li di ke nou antre yon demon ki rele Manmi Wata nan legliz yo. Manmi Wata sa se la rèn dèzo ke li ye. E pastè ki di ke yo se pastè k al etidye pastè yo, Bondye voye di nou ke li pa rekonèt nou kòm pastè. Ki dit pastè Pyè, pastè Jak. Depi se moun ki di ke yo t al nan fakilte eknoloji, tewoloji, m pa konnen yo, ke nou pa pastè pou Bondye. Paske nou gen yon men envizib ki ap travay anndan legliz yo. Bondye voye mande pou legliz yo fèmen enstriman pandan yon mwa nan peyi an. Bondye voye mande pou nou pa ranmase dim ak ofrann nan peyi an. Sa w di m la? An pou legliz yo pa ranmase dim. Pandan yon mwa. Pandan yon mwa. Pandan yon mwa. E Bondye voye di, si legliz ranmase dim ak ofrann nan peyi an, malè avè nou. Oh! Oh! Malè avèk legliz k ap ranmase dim ak ofrann pandan yon mwa nan peyi Dayiti. Men sa fè sans wi. Bondye mande yon lapè absolibman anndan legliz nan peyi Dayiti. Li mande yon semèn de priyè. Prezidan Jovenel, Bondye voye devwale w. Demon ke w rele, ou entèpele nan peyi an pou chèf lan, ou gen 2 chwa nan men w. Se swa repanti oubyen w kite pouvwa a. Bondye voye di w entèpelasyon Ameriken ba ou ki se Illiminati ke w entèpele yon demon fanm nan peyi a, ki ap vèse san nan peyi a, Bondye di ase! Paske se pèp la k ap goumen pwòp tèt li. Li p ap goumen ak moun, l ap goumen pwòp san l. E li voye tras ki demon ki nan peyi Dayiti an. Legliz katolik yo, prèt yo, nou konn tout sa k ap pase nan peyi a, nou pa janm di moute, nou pa janm di desann. Legliz pwotestan yo, nou konn tout sa k ap pase nan peyi a, nou pa janm pale, nou pa janm di moute, nou pa janm di desann. Bondye di l p ap pale a legliz ankò. Li pral pale ak timoun yo. Li pral pale ak bèt yo. E trè byento pral gon katastwòf nan peyi an. Li pa yon katastwòf y ap pwovoke ankò, paske katastwòf ki te pwovoke a, se lòm ki te pwovoke tranbleman de tè. Tranbleman de tè sòti Ozetazini, Bondye voye avili Ozetazini, Lafrans. Se sa fè Lafrans kòmanse ap fwape pa katredal li. Sa w di m la? Di m la? Mezanmi, ouvè zòrèy nou pou nou tande mesaj lan. Legliz katolik ki kraze an Frans lan, se rezo Illiminati nan tout lemond antye. E peyi Dayiti li ba li gen 157 pòt. Nou tande wi. Mwen menm avè w pa konnen kantite moun k ap antre nan peyi an leswa, k ap vin chache konnen pozitivite peyi an. Yo pran tout Ayisyen, yo zonbifye nou. Wi nou zonbifye. Nou zonbifye nan manje nou. Nou zonbifye nan bwason, nan manje aletranje voye ba nou yo. Se sa fè nou wè peyi a degingole konsa. E masonlòj yo, Lè nou fin entèpele espri yo, nou pa ka remoute yo ankò. Kounye a nou mete espri ap goumen ak lèzespri. Yo pwosede pa moun pou yo goumen nan peyi an ki fè tout aktyalite sa yo ap fèt nan peyi an. Fè sa nou konnen, pa fè sa nou pa konnen. Lè nou pa konnen yon bagay, pa fè l, paske li p ap bon pou nou. E trè byento nou pral wè remak lan sou nou. Legliz yo, Bondye voye pale avèk nou, chak pastè, chak predikatè, pou nou pran Bib nou nan 2 Timote 4 vèsè premye a kontinye. Bondye voye pale avèk nou ankò legliz nan Efezyen 4 a kontinye nèt, men premye vèsè an se pou vèsè 11 lan se pou legliz. M ta renmen yon moun ki gen Bib kapab ouvri li pou yo al li sa Bondye voye di. Vrè legliz Jezikri an li pa gen non. Se sa fè nou nou jwenn mwayen n ap divize, legliz di se pa m ki pi bon. E Bondye voye di tout pwofèt ki an Ayiti pa pwofèt. Se de fo pwofèt. E vrè pwofèt yo pral ateri trè byento. E yo kòmanse ateri. Vrè legliz Jezikri a, li pral ateri e l kòmanse ateri. Malè a moun ki pa tande mesaj lan, malè a moun ki pa akonplike mesaj lan. E prezidan Jovenel Moïse chwa nan men w pandan peyi a. Si w te asepte peyi an fèmen pandan yon semèn, 2 semèn, pou dyab t ap fè gagòt ou, se ou t ap fè dyab fè gagòt lan, paske fò w te peye, fò w te peye, fò w te peye sa w ap fè a, fò w peye. E katastwòf ki pral fèt ankò a avan katastwòf natirèl lan, li pral di pou manman pitit ak papa pitit. Dakò, mèsi anpil. Lekòl yo, mare senti nou priye. Moun ki pral travay yo, mete Jezi anndan nou. E m ap voye yon mesaj bay tout bandi k ap goumen yo. Bandi yo! Pran konsyans de tèt nou. Nou wè sa k te pase delij Noye a, bat pou l pa rive nou. M ta renmen nou repanti. Ke Bondye beni nou. Dakò, mèsi anpil, mèsi anpil. Bon, ebyen, yon ti klòch pou madanm nan. Mèsi anpil. Yon ti klòch pou madanm nan. Ebyen, mèsi anpil, mèsi anpil donk pou mesaj la. Alò, nou konnen ke nou menm isi a nan Maten Deba, nou ouvè mikwofòn nou, donk bay tout moun, tout moun, tout moun, tout kouch sosyal. Ou gen mesaj ankò? Wi, wi, wi. Mesaj ke Bondye te banm bay lan mwen bliye l ankò, peyi an pap gen eleksyon ladann. Wi! Verite. Peyi an pap gen eleksyon ladann. Verite. Bondye di se moun ki pral dirije peyi an se wa. Pap gen prezidan ankò nan peyi Dayiti. Se wa. Se wa avèk e kòman rele minis. Pap gen ni depite ni senatè. Nou pa bezwen ranje kò nou, entèpele espri, fè tout demonyak n ap fè la, detwi lavi moun pou nou gen pouvwa. Nou pa bezwen pè, nou pap gen pouvwa ankò. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Alò sa se de revelasyon madam mesye, se de verite anfèt pou sèten. Ok antouka mèsi anpil paske w te pase madam madam paske si Bondye te voye w la l di w ke se maten deba pou vini donk pou te kapab fè mesaj la pase ebyen m kwè ke nou menm nou fè nou fè devwa nou donk nou resevwa w e m kwè ke mesaj Bondye a li menm li pase.